Se midi menm maten cheri a pa rele m. Telefòn genlè pa gen chaj oubyen li nan travay. Paske m konnen se premye nèg m jwenn nan vi m ki bon konsa menm. Waw gad on nèg. Sa m plis renmen nan nèg la l fidèl. Waw! Mwen menm depi lè m konnen m avèk nèg sa, li poko janm resevwa on apèl se fi k rele l. Telefòn depi l avè m telefòn li pa janm sone. Shit man, genlè Bondye k te sere nèg sa pou mwen. Hey waw sa fè chak lèm wèl fòm envante lanmou pou li fòm bal lanmou gade m pral dèyè m pral chache lanmou nan diksyonè poum bali tèlman map bal bon love paske tou pa janm gason. Answit yo di atis gen anpil fanm m pa kwè bagay sa paske si atis te gen anpil fanm jan map jan map byen viv avèk marim nan m pa tap byen viv avèl konsa menm menm oh. Epi wè fi sa rele m konnen l nan zòn nan. Alo, sa k pase madanm? Oh anben, oh, m te gentan di sa, m te gentan di depi w rele m la konnen w nan zòn nan. Enben oke m ap tann ou. An on minit? Enben oke pa gen pwoblèm. Dakò m ap tann ou. Fasil konsa. M ap fou pou nèg sa, se fo paske li renmen m twòp. Epi l gen respè pou mwen. M renmen sa lakay li anpil. Anpil, anpil, anpil. Sa pi bon de jou an jou. Joana? E, men mwen, wi, men mwen. Oh, oh, ou mèt antre cheri, ou mèt antre, pase, pase balon, ou mèt antre. Sa k ap bay? Chita, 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 chita. E pa nou la. Bagay. Ou wè tip de gason sa w ap pale an la, 12 janvye Ayiti te touye tout. Sèl pa m nan. Desann sou tè tande Louni. Verifye byen. Ou di telefòn li pa janm sone. M ap met pye m nan dlo pou li. Banm di w bagay, ou tou pa eklere. Nèg, fanm tankou w pa ka gen jan de nèg sa m wè w genyen nan men w. Ti grimo sa, ti bann, ti mango mi sa m wè w gen nan men w lan la, ou ta pri fanm deyò yo. Renmen w renmen m depi w wè sa. Pou mwen, non sèm. Renmen w renmen m paske m konnen e zanmi m ou ye si m ap Pa fè sa cheri, pa fè sa. M ap mete w nan bon chemen. Nèg yo deyò a e mache, e kou y ap mache bay. Ou pa ka vin fè djòlè pou yon nèg konsa. Menm se wè pou mwen, menm m pa kwè w menm. Mwen menm m pa kwè w. Banm di w bagay, si telefòn li pa janm sone, eseye fouye telefòn li yon lè. Kòm ou pa eklere nan bagay sa yo, pa gen nèg sa m wè w gen nan men w lan la, depi lannik la gen yon fanm tankou w nan lari, nan kabann nan la, l ap mache, m p ap rele mari m, telefòn mari m pa sone, telefòn mari m pa dis, telefòn mari m pa dat. Men cheri li di m konsa lè l nan travay, non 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 non, li di m lè l nan travay li pa ka pran apèl. Waw, pou mari m nan travay li pa ka rele m yon moman kòmsi telefòn li pa janm sone? Monchè m pa pran sa pou anyen, Eseye gade si dayè l renmen m pa nan. Ban m yon konsèy. Gade byen pou wè si tele, gad si telefòn nan sou son, sou vibrasyon oubyen si entènèt nòmal pase sou telefòn nan. Pou yon telefòn ap fonksyone moun nan gen WhatsApp, li gen Instagram, li gen TikTok, li gen tout bagay, telefòn li pa janm sone. Messenger yon ti fanm pa janm ekri l. Monchè. Sè m, ou wè si m pa t byen ansanm avè w m ta di w yon bagay wi ak tout nèg ou a. Ki gason, èske gen nèg sa yo ankò? Ban m di w bagay, m pa egri w de nèg ou non. Ou ka di konsa e pase m egri w de nèg ou, ou jwenn yon nèg dis dat. M te sonje w bebe. Ah, m pa pote ka. Bagay la pa bon menm pou mwen non cheri. Gen kèk tan banm ti love mwen wi. Kèt, cheri, ki moun kap rele w konsa? Banm wè. Ay GBX kou long manmi. GBX kou long. Oh, chak lè pou nou fè yon bagay granmoun ki rele w. Ah, nèg atis yo kap rele m la. Kap mande si m rive, kap mande si m rive ou konnen. Mwen te ka pran apèl la pou di yo rive cheri. Baby m avè w, m pa bezwen zonbri. Ah cheri. Li te tou pa banm love manmi. Ou konnen pou mwen cheri. Ou kwè sa? Sèl ou m gen tou. Ou kwè nan sa w di a? Oh. Atis ou yo gen sèl mwen menm. Ah men atis yo menm, a vle di e fanm, e pa tout atis ki konsa non manmi. Cheri, mwen renmen w pa bay tèt ou manti. M pap ba w manti tou cheri. Yon dezyèm apèl cheri. M pa konn kilè. Bon sa e GPS kou long. Sa e GPS kou long menm. Ou konn kou long deja. Sa fè 2 apèl ou pa resevwa youn, poukisa? Manmi depi m avè w m pa bezwen nan resevwa apèl cheri. M pa gen tan pou apèl. Kòman ou pa gen tan pou apèl la? Love paw la e pou m ba ou l, ok? M gen tan pou m pale, m gen tan pou m ba w love. Ou gen tan pou pale, ou gen tan pou m ba w love, ou pa vle love? W ap plenyen pou love la epi m ap ba ou l w ap plenyen pou li? Non men si ou vin lakay mwen telefòn ou sone ou sipoze resevwa apèl la. Cheri. Ok. E love m vle m vin ba w. Pran love ou. Ya cheri ou te manke m. Mwen menm tou wi. Ki moun sa ankò? Ay JB, JB toujou man. Oh JBX toujou? Enben ranje kò w. Gade m byen pou w wè. Èske w wè m sanble yon egare? Èske w wè zye m pete? Oubyen m se yon makak? Kòman m wè w sou egare? Talè, JBX ap rele w li ba w nenpòt 3 apèl ou pa janm pran l. Talè a e te yon ti zanmi, kounye a 2 fwa yo JBX. Bon mi men li, nan gwoup la, yon sèl fanmi n ye. Depi yon nèg sòti, tout moun ap plede rele pou konn kòman yo ye. Kòman tout moun ap plede rele pou konn kòman yo ye a? Si m rive an byen be. Si w rive an byen, lakay mwen w t ap vin ou pa. Se pa nèg ou voye foto l sa ban mwen an? Se li menm menm, se li menm menm. Nèg sa, atis sa ou gen nan men w, l ap mache jwe nan tout gwoup, li jwe nan JBX, li jwe nan Samuel Se li menm menm. Li pa fòt a fanm? Non. Atis la wi. E menm si l ta fòt a fi, li toujou di yo li gen madanm. Atis la wi. Atis ki pa plen fanm nan wi. Se li menm menm. Sè m konsèy m te ka ba w met pye w sou tè tande pa emwoy dan lespas w ap viv cheri. Antoulèka tout sa w di m yo pap janm dekouraje m dayè li di m se sèl mwen menm m gen li genyen mwen m kwè l m kwè l. Dakò ma chérie pa gen pwoblèm pa gen mal ou se pou ou li ye mwen menm sèl ti konsèy m te ka di w veye l byen pou wè ou pa mache avè l ou pa nan telefòn telefòn pa janm 10 dat veye byen pou wè si misye pa nan erè avè w. Si w pa kale je w, kale je w sè m, pa rete non sè m, zen sa twò gou. Zen sa twò gou. Dekouraje m, ou bezwen fè m pa renmen mari m, m fenk kare renmen l. Sè m, pran yon ti tan, verifye, ou wè, pran yon ti tan, pase tèt ou, fè yon analiz ansanm avèk sèvo w, gade byen pou w wè, gade misye byen pou w wè si misye p ap twonpe w. M pa rete madanm. Mwen menm konsèy m te ka ba w, eseye pou w wè. Kòm telefòn li pa janm sone, li pa janm pati ou pa sòti avè l, eseye Mete pye w sou tè madanm. M ale m ale. Wi sè m te kontan wè w, m te kontan wè w, ou byen bèl. M ale madanm. Sè a jwenn nèg pou kò l. Sa w di m nan pap pap fè m sispann renmen mari m. Bagay sa gou, m ale madanm. Hee kot sa m gentan rakonte l la li gentan ap ban m move konsèy la. Mwen menm m ap toujou renmen mari m paske men mari m fidèl avè m e sèl mwen li genyen. Bon, antoulèka, gen de bagay li di m, gen de bagay li di m, m ap, m ap, m ap. M ap pote kèlke siveyans, men sa l di m yo, wi mari m pa gen sèl mwen menm. Kèt, m pral rive kay feminen an la wi, banm mete l sou mòd avyon paske egare sa pa konn anyen nan telefòn. Sè legliz m toujou di m pa kanpe sou anyen m pa gen tan. Ye. Gen manmi wap souke tèt ou a. Ah m pa gen anyen non cheri oh bon epa depi maten m pa tande w menm. M nan repetisyon bebe. M rele w telefòn ou pa janm sone. Nan repetisyon m te ou konnen lè m nan repetisyon pa vle m manyen telefòn bagay sa yo mwen. Humm kòman te pase jounen an cheri mwen byen koute. Ooh cheri fon ti apiye non. Kisa w manje jodi a cheri? Ki manje w te fè? Ah m te fè on ti diri a legim ki te gou wi. M renmen sa ou konn ki manje mari w manje renmen. M te fè on bon ti diri a legim ki te bon. Men ou poko ap manje? Ah m pa kwè. Ah bon m te byen anvi wè w cheri. Mwen menm tou manmi. Depi talè m ap panse avè w m nan repetisyon m ap panse avè w. M konnen sa. M konnen sa paske m konnen se sèl mwen menm ou genyen. M pa konn kilè pou repetisyon an ta fini pou m vin ba w love lan. Kòman sa te ye menm? Tout bagay nòmal. Tout bagay nòmal? Ok, m byen kontan sa. Tout bagay nòmal. Ebyen, ban m di w, m gon ji, m te fè yon ji nan frijidè a, al pran l mwen silvouplè, pou m ka. Ji m renmen an w te fè a? Ah, ou konnen cheri, ou konnen se sa w renmen, fòk m satisfè w. Sa fè m pa p twonpe w la. Epa l pa epa l pa banm anyen. Gad yon ti avyon k ap pase nan tèt li. Sa sa vle di? Men pa gen sèvis ki moute tout bagay m fè, menm apèl m pa ka fè. Enben, sa zanmi m nan, sa Joana te di a se vre. Paske Men m bezwen fè yon apèl, m klike sou tout bagay, m pa ka jwenn anyen. M ap tann ou fini. M kite jip la la pou baby. Cheri. Kèt! Li pa fanm nan kenbe m non mesye. Jan m wè fanm nan fache la, fanm nan genlè kenbe m. Fò m met pawòl mwen deyò m bon sou li. Fanm biwo tou mwen. Ah cheri, ou konnen. Kisa w kite pou pa Aswè a w ap dòmi avè m? Sa telefòn sa genyen l sone konsa? Depi w vin la telefòn pa m pap sone? Manmi, fò w konn kiyès mwen ye, yo konn kiyès ou gen nan. Ban m di w. Non. M ap pale avè w wi. Ti avyon sa a mwen wè k ap mwen wè k ap fè adwat agoch la, ti avyon sa a mwen wè k kole anlè sa la a, eksplike m li paske mwen menm ou tou ou toujou di m se sèl mwen menm ou genyen. Ou toujou di m ou pa gen lòt fi ki rele w nan telefòn ke mwen menm. Ban mwen esplikasyon de avyon sa silvouplè. Manmi, ban m di w pawòl manmi, ou gen zanmi k ap ba w konsèy ou kwè w pa t konn al nan telefòn mwen? Klè silvouplè pou m ka tande w. Manmi pa fè tèt cho. M ap tande w. Depi w wè kouto sa nan men w, kè m sote, nèg senkè yo ap tann mwen. Mete yo atè pou m ka pale avè w. M ap pale. Manmi, ou kwè w pa konn al nan telefòn mwen? Ou gon moun k ap ba w konsèy, On jou pou tout on jou pou tout bagay. On jou pou moun egare, on jou pou je l kale. Ki bagay egare, kale, je kale w ap pale a? Bon, w konnen ou Ban m esplikasyon avyon sa a paske m al nan mesaj, m pa ka monte. M bezwen fè yon apèl talè a, m bezwen rele manman m, m pa ka jwenn li. Sa k fè sa? Sa vle di w pa konn lè ti avyon sa monte ki sa l vle di? M pa konnen non, esplike m. Ok. Èske lè Joana rele w sou telefòn ou, apèl manke, ki sa k make? Apèl manke de Joana. Apèl manke de Joana. Lè Joniz rele w, apèl manke de Joniz. E mwen menm lè JBX rele m, ki sa l make? Apèl manke de JBX. Ebyen si w wè ti avyon an cheri, se apèl manke de ayopò. Gwo jèn fanm sa li menm se yon sangwen. Pa ka lage l konsa. Men kaka.